Kalezo, ou panse w ka jere kou entèlijan sa sou mwen? Sa pa ka bòz. Bon, m site non w, li bòz. Depi kilè moun yo pa wè nou sou rezo sosyo ansanm? Se depi lè m te dekouvri w se yon trèt. Se depi lè sa moun pa wè nou sou rezo sosyo ansanm. Malgre Demi ex lite, li lite, li lite, l ap di nou fè videyo ansanm, li bezwen wè nou ansanm. M te jis kenbe afè m prive. Ou konprann? M te jis kenbe afè m prive paske m wè lè w met afè w sou rezo sosyo, menm si w antò, menm si w gen rezon, ou vin pase pou, ou vin pase ou vin gen tò. Men pa vin di fanatik yo pa okipe moun k ap vin fè yo ay. Li pa bòz. Bon, w voye videyo ban mwen, ou te pran yo nan telefòn mwen, ou voye yo bay Bob, w ap di e bòz. Fòk ou gen kran baz. Fòk ou gen kran engra. San memwa. Fòk ou gen kran. Fòk ou gen kran. Ou pa ka engra konsa. Kèt mesye. Pou yon jenn gason engra nan eta parèy. Ou ta sonje sa m te fè pou ou. Dat chanèl ou te la l t ap trennen. Ou t ap travay sou li li pa t janm ka mache. Ou konprann li pa t janm ka mache. Na sonje se bagay engra sa yo ki konn mennen repwòch? Na sonje sa? Na sonje se bagay engra sa yo ki konn mennen repwòch? Ou ta panse ke Widiana te pran chanèl mwen a di a 70 mil abòne wi. Tout moun te wè, tout moun ap di woy, gade chanèl Kalezo fè 100 mil abòne a, gade l pran plak la nan 2 semèn vre. Fò ta panse ke Widiana te fè sa pou ou. Fò ta panse ke w peye kay ou sou tèt Widiana, w achte machin ou sou tèt Widiana, ou meble kay ou sou tèt Widiana. Fò te ka panse avèk sa yo avan w fè sa w fè a. M pa gen pwoblèm poutèt sa w fè a non. M pa gen pwoblèm poutèt ou voye videyo ou pran sou telefòn mwen bay Bob la non. Se pa sa k pwoblèm mwen. Pwoblèm mwen se paske w trèt mwen an. Sa nou di fanatik yo? Hein, ann serye timoun. Moun sa se pa yon moun ki te ka ban m pwazon l ye. Kounye w ap vin di fanatik yo ou pa nan bòz ankò. Pa okipe moun k ap vin fè nou hay. Je w chèch. Ou gen kran. Epi w vin nan bòks mwen kalezo ou di m sèpan wi. Mwen menm Widiana Boudon jounen jodi a m son sèpan pou ou. Ou te konn ap mache dèyè m tankou ti chen. M byen lwen m ap regle afè m. Ou vin chèche m pou m vin fè prank avè w jodi a m son sèpan pou ou kalezo. Bondye wè w. Sa vle di m pa ka gen lapè m avè nou menm. Nou konnen m p ap met dlo nan bouch mwen pou nou. Se sa k fè nou toujou ap atake m. Se sa k fè nou toujou ap atake m. Nou konnen mwen Widiana m p ap met dlo nan bouch mwen pou nou vre. M p ap met dlo nan bouch mwen pou nou. Moun k ap met dlo nan bouch mwen pou nou an k ap toufe pou kont yo a mwen menm m p ap fè l. M p ap met dlo nan bouch mwen pou nou. Sa vle di m pa ka anpè, m pa fè nou anyen. M jis, m detere tèt mwen anba vant nou. Gade jis kote m vini pou m pa ka anpè, men monchè nou pa moun. Sa m te fè w ki mal? M pa fè w anyen ki mal. M pa fè w mal okontrè. M pa konn pale w mal, m pa fè w mal. Ki sa kalezo, ki sa? Oh mezanmi, ou pa moun. Ou pa moun. Anpil moun te konn di m sa wi, anpil moun te konn di m, wè moun sa yo ap pwopoze w anyen avantaj ou y ap chache sou ou. Yo pa zanmi w paske m konn tande jan y ap pale. Gen anpil moun k anba vant nou tou k gen pou wè l wi. Kou pa yo dèyè. Paske nou pa, ou pa moun, paske nou pa moun, moun pa ka fonksyone avè nou. Kou pa moun ki anba vant nou yo dèyè, veye zo nou. On konsèy wi, veye zo nou.